ka bare ti son an sou fè nan mwen. Ou ka monte l wo paske vòlè pa vòlè pa monte. Non, mi an ka wotè tèt baryè, wi, pou mete yon pye sou li. Wi, sa. Pa bezwen monte mi an twò wo. Ou pa wè bèlte sa fèt konsa. Men, kòman n ap korije sa yo? Kòman n ap korije lòt kloti sa yo? Non, n ap ret sou kloti pa nou, wi. N ap ret sou kloti pa lekòl la. Sa ki kou de fòmasyon? Non, men, nou oblije ret sou kloti lekòl la, nou pa ka fè anyen. Nou pa ka al di yo kraze kloti pa yo a. Ki fè ang la. Lojikman, lojikman, si w ap pran, si w ap pran nan pwent sa la, vilaj la sipoze pase. Ou sa m di w la? Paske lè l rive la, li koupe. Alò, bon bagay nou ka fè. Nou pral itilize dèyè, dèyè lekòl la pou moun pase. Nou ka pouse kloti ba nou plis. Soley nan lekòl la? La, paske pa gen wout pa dèyè. Wè, wè, wè. Ou pa konprann? Nou tou elimine moun pa ka pase pa dèyè. Sa t ap de machin pa t ka pase. Wè. Ou pa bezwen de machin pase. Men bò sa ap ret konsa, n ap fèmen l la. Aprè sou bò sa ou fèmen konsa. L ap ouvè sou de kote. Pa gen anpil lakou. Wè, jeneral, sa n ap bezwen toujou la anlè la. Toujou anlè a, pou nou ka pran twa sa yo. Sa yon grenn sal? Sa yon grenn sal. Sa gwo wi men. Yo fè de sal sa konsa menm. Sa sa e premye, dezyèm ane, yo fè yo konsa, apre sa yo kòmanse. Sa w panse? Sa ka ba nou, se sa m ap pran. Zòt gade la pou blòk sanitè. Li ka ba w de sal oubyen twa sal? Li ka bay twa sal. Ou anlè a? Sa, e sa li menm? Sa e te apre fwa, kote pou moun te pran dlo, men l ap retire. Sa n ap kraze li. L ap retire. Ay, wi, mwen. Wi, wi, pa t gen lavi menm. Sa te mèt yon rezèvwa dlo anlè a. Lundi 11 juillet 2022, nous sommes à Corail, à l'école nationale de Corail. E kote ke nou genyen prezans e Izolan, ki se prezidan ekip AFC an, ki vin fè yon vizit nan lekòl lan, jisteman pou yo wè dans quelle mesure ke yo kapab klotire lekòl lan an mur, mete teren baskèt pou timoun yo kapab jwe, amelyore teren foutbòl lan epi ranfòse e klas fondamantal yo. Donk, nou menm k ap swiv repòtaj sa, n ap mande w tanpri pataje l yon fason pou plis moun kapab touche de videyo sa. E kote ke nou, Izolan, e se pitit Akayè, se pitit Akayè, donk li toujou pote Akayè nan kè li, e li toujou panse avèk Akayè yon fason pou kapab wè kòman li te kapab amelyore e kondisyon, kòman di, de vi Archelwa e k ap viv sou teritwa sa. Donk, jan m sot mansyone l toutalè la, nou e aktyèlman Koray, nan lekòl nasyonal Koray la. Donk, mwen pa vrèman konnen anpil istwa de lekòl sa. E nou genyen Lazarre ki la, nou genyen Billy, nou gen lòt mesye yo ki la. Yo pral eseye wè si yo te kapab ede nou. Genyen kèk ide de lekòl sa, paske se yo menm se nèg Koray yo ye, se yo menm ki konnen vrèman e lekòl lan, byen antandi. Donk, toutalè nou pral eseye tande Izolan, ki se Léonard Tout-Puissant. E n ap eseye tande Lazarre osi. N ap mande w pataje e pou kapab ankouraje e travay k ap fèt lan e ankouraje lòt moun kapab gade videyo an yon fason e pou l ale pli lwen. E Gen anpil moun k ap di anba live la, bon travay pou prezidan Izolan. Donk, e jan m sot di nou an deja, Izolan se youn nan atis ki pote Akayè nan kè l e ki toujou wè chanjman pou kote l soti. Donk, m ap raple pou nou de tanzantan ke nou Koray, nou Koray nan lekòl nasyonal Koray lan. Donk, se yon vizit k ap fèt yon fason. Nou gen enjenyè, nou gen enjenyè ki la, donk nou p ap, enjenyè Gasner ki la, se li menm ki pral eseye wè kòman l te kapab fè la pou li kapab elve miray la, pa sa? M byen di enjenyè? Wi, wi, wi. Epi teren baskèt, e teren foutbòl lan, remanye teren foutbòl la, epi ranfòse klas fondamantal lan. Donk se sa. Donk an nou pataje tou senp. E bon, m pa konnen avèk kiyès m ap kòmanse, èske se avèk Prezidan Izolan? Bonswa, ou sou Radyo Tele Eridisyon. Donk yon vizit de Izolan, prezidan ekip AFC a, e kisa l eksplike pou jodi lendi 11 jiyè 2022 a? Bon, m salye w, epi m salye tout moun ki anba live la, epi m salye tout Achelwa, Achelwaz yo. Bon, jodi a nou la, sa se zòn Koray nan Akayè, se la papa m sòti, e manman m sòti nan zòn Mitan, sa vle di tout blòk la, Mitan, Koray, ok. So, espas sa w ap gade la, e lontan, lè m vini an vakans, se la mwen konn vin jwe ti foutbòl mwen sou teren sa, e lè nou tout, lè m timoun, depi lè konsa, tout nèg vin jwe foutbòl sou teren an, ou konprann? E mwen m pa t gen chans lekòl la, mwen m se Pòtoprens m te lekòl. Men, jodi a, sa fè m mal, paske chak fwa m pase nan wout Koray la, m wè yon bagay ki make nan mi an, ki di, Izolan di yon mo pou lekòl Koray la. Mwen m pa janm pran sans, ou konprann sa m vle di w la. E m vin reyini avèk yon òganizasyon nan Koray. E n ap pale de lòt pwojè. E menm kote a tou m avanse pwojè lekòl Koray la. E mwen te wè l, mwen menm pou mwen menm, se te fè kloti ki te nan tèt mwen, se sa y ap mande m. Men se lè m vin antre nan espas la, lè m vin gade ke m wè pa gen lekòl vre, ou konprann, se yon kote timoun vini, mwen pa ka rele sa lekòl. M kwè si w fè yon ti filme pou moun yo gade nan eta kondisyon lekòl nasyonal la ye nan Koray, sa vrèman tris. Gade kote timoun fè bezwen yo, ou konprann? Sa yon bagay ki anraje, ou konprann? E nou chita la avèk nèg nan kominote a, jèn moun ki leve nan kominote a, plis òganizasyon ki nan kominote a, e moun tou ki travay nan lekòl sa, e pwofesè ki te konn fè kou nan lekòl la, epi nou di, n a mete tèt nou ansanm pou nou, kijan m te ka di sa, reyamelyore lekòl la. E nou pa pral di nou pral kraze l pou nou refè, men travay sa ki pral fèt la, se kòmsi se fè nou pral fè lekòl, ou konprann? E nou gen enjenyè ki sòti nan komin nan ansanm avè nou. E nou gen yon pakèt lòt moun ki sòti nan komin nan ansanm avè nou. Epi nou di nou pral mete tèt nou ansanm, nou pral regwoupe nou kote pou m al chache mwayen pou nou ka mete lekòl sa nòmal an fonksyon. Ou konprann sa m vle di w? E m panse se sa ki pwojè a. Pwojè a, kòmansman nou konnen talè lekòl pral ouvri an septanm. Nou pral, nou menm la, kòmansman out, nou sipoze kòmanse avèk bare lekòl la, baraj pou nou bare lekòl la. Apre sa, pou nou met men nan blòk sanitè yo, epi pou nou kòmanse avèk klas yo. E nou pral ajoute 3 lòt klas ankò, 3 lòt klas fondamantal sou lekòl la, kote sizyèm, senkyèm, katriyèm. Epi nou pral travay tou, nou pral jwenn avèk ministè edikasyon nasyonal pou nou wè kisa nou ka jwenn, sitou o nivo pwofesè k ap vini fè kou nan lekòl la, pou n amelyore bagay yo yon lòt jan, paske sa n ap gade la, li vrèman lèd, e li vrèman sal tou. Ou konprann sa m vle di a, fòk nou di mo a nan jan pou l ye a. E m panse se nou menm la ki chita, nou mete tèt nou ansanm, nou di nou pral derape. Men jan nou pral derape a, nou pral bezwen sipò tout Achelwa, Achelwaz e ki pou sipòte nou pou nou fè travay sa. Mwen menm, li p ap sifi pou bò kote pa m pou m di pou m ta pran gwo chay sa pou m mete sou do m pou m fè tout. Men nou pral bezwen sipò tout Ayisyen ki konsekan e ki konn sa sa vle di pou edikasyon. E sitou nan peyi sa n ap viv lan, edikasyon tout sans konte. Paske n ap gade dedekan jovenel la ki anraje nan peyi a, m panse se mank edikasyon ki fè l mennen tout kote, ki fè l rive kote l dwe rive la. Tout kote gen zam, tout kote pa ka fonksyone. E m ka di nou menm nan Akayè, nou se youn nan zòn e m ka di w ki gon ti lapè. E depi yon moun vin la, li santi l lakay li, li santi l alèz, e ensekirite a pa tèlman frape nan komin Akayè. Enben, nan sans sa a, n ap kontribye antre nou, epi n ap mande sipò tout moun ki konsène, ki konsekan, ede nou avanse avèk pwojè sa a. Ou sot touche yon pwen la ki se ou pral nan edikasyon nasyonal pou kapab prezante kèk doleyans pwofesè oubyen pwofesè k ap vini. E èske ou vle pale de nominasyon pwofesè yo? De nominasyon. Paske gen anpil moun ki ka travay, ki pa nomine, ki pa vle travay. E m pral di yon lòt bagay ki klè, gen de moun la ki la leta peye yo pa vini fè kou. Ou konprann sa m di w, yo just voye yon moun, yo voye yon ti fanmi ki pa menm kalifye. Ou konprann sa m vle di w la? E jodi a nou menm nou vle, n ap gade la Akayè nan zòn sa, moun kite zòn sa y al mete pitit yo lekòl jouk Kabarè byen lwen. Ou konprann? E si lakay nou, nou te gen yon lekòl ki fò, ki ankadre, ki nòmal, m panse moun yo pa t ap bezwen fè tout deplasman sa, paske ekonomikman li koute yo. Ou konprann sa m vle di w la? Epi li se yon risk tou pou timoun nan pran machin pou l al byen lwen konsa, ou konprann sa m vle di w la? M panse an gwo se sa. E plis, sa nou bezwen pale avèk, nou pral chita avèk ministè a, avèk minis lan, se sou kesyon pou yo ba nou dwa, ou konprann sa m di w, e otorizasyon. E nou menm, nou pa pral di yo klè. Si yo vle sipòte nou, yo ka sipòte nou. Men antre nou, nou menm, Achelwa, Achelwaz, nou pral mete tèt nou ansanm pou nou antre fon pou nou fè travay la. Pou bay otorizasyon pou kisa? Non, nòmalman se yon lekòl nasyonal, li sou kont Leta. Ou konprann sa m vle di w la? Si li sou kont Leta, ou pa ka rete pou w di jodi a ou pral mete men nan lekòl la, se pa yon lekòl prive, ou konprann sa m ap di w? Se otorizasyon pou nou fè travay la. Alò, prezidan, ou rann vizit ou jodi a la, epi nou wè kèk sitwayen nan kominote a ki akonpanye ansanm avè w, men èske nou vize yon dat pou nou lanse ansanm avèk reparasyon sa ke nou pral fè nan lekòl nasyonal la? Bon, sa e pa yon pwojè mwen menm, se yon pwojè nou li ye. Ou konprann sa vle di? Sa vle di se nou tout ou wè la ki pwojè a. M panse w ap gen chans pou pale avèk de twa nan mesye yo ki la, ou konprann sa m vle di w. M panse yo menm tou y ap ba w plis esplikasyon, plis detay sou kesyon lekòl la. E genyen nan yo ki gen plis enfòmasyon de lekòl la pase m, ou konprann sa m vle di w. Men m panse nou menm nou gen yon dele pou nou kòmanse. Sa vle di nou di an out fòk nou kòmanse. Nou pa pral di nou pral kòmanse de nou pral fè tout travay la, n ap kòmanse nan tout travay la, men n ap kòmanse pa blòk. E mwen menm m garanti moun yo an out, nou ta sipoze kòmanse avèk kloti lekòl la. E Prezidan Izolan, dènyèman, m sonje ke ou te lanse yon festival, e kote ke ou te sibi anpil bòykotaj. Nou te menm, kòman di, Radio Télé Édition, nou te ap siyonnen lari an. Kote ke lè n rive nan zòn Osten, nou wè de moun ki make e fuck you, Izolan, e bagay sa te vrèman frape w. Si m pa twonpe m, ou te Kanada, oswa ou te ann Ayiti oubyen ou te Kanada? Ou te Ayiti. E Radio Télé Édition te kontakte w pou yon antrevi, men nan antrevi an te di ke ou pa nan bagay Akayè. Ou pa nan bagay Akayè ankò. Men èske nou kapab di ke ou retounen sou desizyon oubyen se bon kè Izolan genyen ki fè ke. Non, sa diferan. Sa se tankou e lakay mwen m ye la. Sa m ap di w la, men kay tonton m dèyè a la, men kay matant mwen. Sa vle di, men kay matant mwen la. Sa vle di, se kòmsi nan mitan lakay mwen lekòl la e kay fanmi m. Se la m prèske leve, ou konprann sa m vle di w lan. Sa se zòn mwen, sa se katye m. Epi tou, ban m di w, nòmalman lè n di n pa nan aktivite Akayè a, se pa nan yon sans kòmsi gen de bagay m p ap fè nan Akayè. Ou konprann sa m vle di w lan? Paske nan yon kominote w ap toujou jwenn sa. W ap toujou jwenn pou, w ap toujou jwenn kont. Men sa ki pi fè m mal nan sa, se paske m pa gen pwoblèm a moun, m pa wè pou ki rezon kont. Ou konprann sa m vle di w lan? So, mwen menm m ap fè sa m gen pou m fè. Ou p ap janm jwenn tout moun asepte. Jezikri te vin sou latè, ou wè kisa yo fè l. Ou konprann sa m di w? Yon moun ki te vin fè byen, yo sakrifye l. Yo tiye l, yo sakrifye l. Ou konprann sa m vle di w? But nou menm nou gen pou nou fè sa nou gen pou nou fè. Mwen menm m pa gen pwoblèm a pèsòn mwen. E m toujou mete sa nan tèt mwen. M pa gen ènmi nan Akayè. Ou konprann sa m di w? Yon moun chwazi ènmi m, se li menm ki konn poukisa. Ou konprann? Kòm lòm nan se yon bèt ki jalou, ou konprann sa m ap di w? So, jalouzi ap toujou egziste tout kote. Men mwen menm, pèsonèl, m pa gen pwoblèm ak pèsòn moun. E jan m te di l devan nan emisyon an, si yon moun pa atake m fizikman, ou pa atake fanmi m fizikman, ou pa ènmi m. ou just ap pale. Men si w atake m fizikman, ou atake fanmi m fizikman, lè sa w ap èlmi m. Ou konprann sa m vle di w? Men menm nan Akayè, m pa gen èlmi. Poukisa pou m gen èlmi? Se byen m ap fè. Ou konprann sa m vle di w la? Se sa. Men Izo, e prezidan, e èske w pa panse ke lefèt ke ou te pran yon desizyon, e sitou ou te di l sou yon radyo, e kote ke lemond t ap koute w, t ap di ke w pa nan bagay Akayè ankò, epi w te nan sou desizyon, èske w pa panse ke gen anpil moun ki p ap pran w oserye? Bon, si yon moun pa pran m oserye pou sa, se pou yon bòn koz. Se pa pou yon move koz. Paske desizyon sa a m pran lan, se pou byen sosyete a, se pou byen pou komin nan, se pou byen pou, se pou avni Akayè. Ou konprann sa m ap di? Se pa yon desizyon m pran pou yon bagay pèsonèl. E m ka di tout moun k ap swiv mwen nan Akayè oubyen ann Ayiti, m pa janm pran desizyon pou pwòch mwen. M pa janm pran desizyon pou yon bagay kòmsi pèsonèl pa m. Tout desizyon m pran, se pou yon koz, se pou yon moun. Ou konn sa m ap di w? M pran desizyon, m vin fè ekip Akayè, pa vre? Ekip foutbòl. Jodi a, gade kijan m ap site non Akayè nan afè foutbòl, gade ki kote m mete Akayè nan foutbòl. M pran desizyon, mwen bay Akayè anbilans. Oke? M te ka pran desizyon m bay lakay mwen machin prive, fanmi m, ti fanmi m Akayè ki pa gen machin, non. Men m pran l pou yon kominote. Jodi a, menm moun k ap joure m fuck you nan mi, m pa konn pou ki rezon. Jodi a, si m gen yon pwoblèm, se avèk sèvis pa m l ap jwenn. Se anbilans m ap ba li ki pou al pran moun lakay li mennen l lopital. Li menm tou, si l gen yon pwoblèm, se anbilans pa m k ap vin chache l al mennen l lopital. E pa lòt bagay ki gen ankò, anbilans lan ke m bay la, se nou menm ki fè sèvis ladan l, se mwen ki fè tout travay ladan l, peye 2 chofè ki pou kondi anbilans lan. Sa vle di m fè travay pa m nan kominote a. Ou konprann sa m vle di w? E m panse tou m ap di sa de la, mwen menm m pa gen anbisyon politik, piga moun wè sa m ap fè avèk kontribiye l avèk politik. Mwen se yon moun Bondye beni menn, Bondye fè m gras, m leve avèk zanmi plis ke fanmi. Ou konn sa m ap di w, zanmi fè anpil bagay mwen. M wè.